Bèt sa se yon pwason mwen kenbe nan dlo a. Sa reprezante Ariel Henry, se vòlè k ap kraze peyi a. Toutan li pa pa lage pèp la, nou p ap lage l. Sa se bèt sa nou pote non Ariel Henry. Fò li pa lage pèp la avan l ale. Nan ki dlo w kenbe l la? Nan Masak la, rivyè Masak. A kisa w kenbe l? Kote vòlè dominiken Abinader ap goumen pou dlo Masak la. A kisa? A kisa w kenbe l? A kisa w kenbe l? A men m kenbe, anndan tou m kenbe l. Ou di bèt la pale? Bèt la pa ka pale. Men fò li di yon mo kanmenm, paske se li ki reprezante Ariel Henry. Ariel Henry pa ka mete pye nan peyi Wanament. Men bèt sa reprezante Ariel Henry. Fò li pale, paske li voye bèt la kanmenm. Men nou kenbe kanmenm. Men nou wè Ariel te pale sou tribin Nasyonzini wi. Menm ke li pale sou tribin Nasyonzini, bagay vòlè k ap regle, bagay aksyonè k ap regle. Bèt sa se Ariel Henry ye, fò li pale. Sa w ta renmen l di? Sa w ta renmen l di? Fò l ta di pèp la kisa l ap fè. Èske se pouvwa l ap bay? L ap rache mwen ankò bay tè a. Paske Ariel Henry p ap itil anyen o pouvwa la. Ki mesaj w ap voye bay popilasyon an? Bon, sa m ap di popilasyon an, rete mobilize, kanal la ap fèt. Toutan gen kou n ap fè kanal la. E kanal la p ap kanpe. Pa gen sa k pou bay kanal la pou li kanpe. Sa se yon pwason ki non li nan dlo a? Vire l pou nou, vire l pou nou. Men, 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 vire l pou nou wè l. Nòmal. Wè. Wè, men, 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 men gigit a, men gigit Ariel Henry, nou wè. Gigit Ariel Henry. Paske li pa t ka gwòs fanm, men Ariel ka gwòs fanm kanmenm. E jan w wè zo sa yo la konsa zo Ariel Henry soti. Nou wè yo? E si w ap gade pwason an la, fò w wè l ap dòmi la. Pase Ariel t ap dòmi nan yon reyinyon, fò w wè pwason ap dòmi la. Ou di se nan rivyè Masak la w kenbe sa yo. Kanal la ap fèt nòmal e n ap fè tout sa nou gen pou nou fè sou kanal la. Ou te wè Ariel Henry t ap dòmi nan yon reyinyon? Wi, Ariel Henry t ap dòmi nan yon reyinyon. W ap gade bèt la la, fò w wè l ap dòmi la. Bèt la ap dòmi la, ou wè linèt la la, jan l ap dòmi la, anba linèt la la, li demoutre w ke li p ap dòmi. E l ap dòmi la, l ap dòmi la. Jan w wè Ariel renmen dòmi an, konsa bèt la dòmi. Ou di se nan rivyè Masak la w kenbe l? Nan rivyè Masak nou kenbe l. Ou pa pè? Non, nou pa pè. Se lè l nan dlo a li vyolan. Depi w wè li sot nan dlo a deja, li dous kon siwo. A ki men nou kenbe? On bèt vyolan li ye, nan dlo a ou di? Li pa twò vyolan, paske depi nan dlo a li gentan nan twou a deja, nou ka kenbe li fasil. Men poukisa w atribiye bèt sa w kenbe nan dlo a avèk Ariel Henry? Bon, jan w wè bèt la lèd la, e konsa Ariel Henry lèd. E jan w wè bèt la mechan tou, konsa Ariel mechan tou. Paske Ariel ap kraze peyi a, jan w wè bèt la mechan an, se konsa Ariel mechan. W ap gade lè w wè yon pwason, yon fòm pwason konsa. Yo manje l. Jan w wè l la, yo manje l. Se yon fòm pwason konsa. Pandan w ap vini an, ou kenbe l nan dlo w di? Wi. Gen plizyè la. Li mechan anpil. Li mechan anpil. Menm jan ak Ariel Henry mechan. Jan w wè Ariel ap kraze peyi a. Bèt sa si yon peyi ka kraze menm jan tou. Lè yon lòt pwason nan dlo a pa gen fil san odè la, li manje yo menm jan tou paske li pa vle wè lòt pwason. Jan w wè bèt sa ye la. Ebyen ok, mèsi. Dakò, mèsi.